Mesye, èske sa ko rive nou deja? Jodi a se 14 fevriye, m pa ka al wè mennaj mwen. Men, kyèt, m deside ekri l yon lèt. Yon powèt mwen ye, nou konn sa deja. Men e lè m sonje, m di, kyèt, si papa l tonbe sou lèt la. Kyèt. Epi, m sonje se yon powèt mwen ye. M rale telefòn mwen, m konpoze nimewo manzè byen rapid. A monchè, mwen met pawòl sou li. Chh, silans bebe. Jodi a e mwen k ap pale, e ou menm k ap tande. Yo toujou di dèyè chak nèg, toujou gon yon fanm. Enben ou se fanm ki dèyè m nan bebe. Jèn gason ayisyen renmen di fanm, oh ou se oksijèn mwen. Men ou pa sèl oksijèn mwen sèlman bebe. Ou se leve m, ou se dòmi m. Ou se tout vi m, ou se rezon vi m bebe. E si jodi an se pa t konfinman ki te fè nou pa wè, 14 fevriye sa, mwen t ap, mwen t ap. Ou t ap kisa? Ou t ap kisa? Ah se ou menm sa Cédric k ap lage bèl ti pawòl dous nan zòrèy tifi m nan? Ebyen ok, bon e fè m konn manman w, m konn kay ou. M al vin kot manman w la pou m mande esplikasyon nan kisa w ye avèk pitit mwen an tande, w ap konn jòj. What the fuck? Manman!